Se yon relijyon ti chèz ba. Li pa relijyon gwo tab anlè. Lè yo mete gwo tab anlè, se bagay yo met pou lwa yo. Men lè n ap manje ansanm, se nan kwi nou manje, se atè nou manje. Donk, si nou nan chak koukouy klere pou je w, nou pa fon fòs, kote k pa gen fòs, kote k pa gen inyon, ebyen ou pa kapab mande anyen pou jwenn li. Mwen ta envite nou, anvan nou voye wòch sou Leta, fè yon ti gade antre nou dabò. Kisa pou nou fè pou nou fon fòs pou nou vin sou Leta? Lè Leta pa gen moun anfas li, se nòmal ke l rete bèbè. Se nòmal ke l rete bra kwaze. Men lè gen yon fòs, pa dan le dezòd, gen yon fòs pou le byen, lè w pale, y ap tande sa w ap di a, yo pral analize l, e yo pral chache pou yo wè ki solisyon pou yo bay sa ou di a. Nou pa la nou menm nan ministè dè kilt pou nou retire pèsonn e pou nou mete pèsonn lòt moun. Non, nou pa la pou sa. Nou la pou nou mete tout moun chita sou menm chèz, pou nou tande tout moun e pou nou pale avèk tout moun. E se pa pawòl m ap di nou, m panse ke moun ki konnen m antanke direktè jeneral ministè dè kilt depi 6 an, yo konnen trè byen, menm chèz pè katolik la chita, vodouyizan vini m mete l chita sou menm chèz. E pandan m ap di nou sa, si gen moun la ki konnen m, yo konnen se katolik mwen ye. Kote m ye aswè a? Nan pa peristil la m ye. Sa k vle konprann, e y a konprann. Mesye sa a ki nan tèt ministè kilt o non de Leta a, li transande la kesyon de relijyon. C'est un homme d'État, ebyen li la pou l akonpaye tout moun ki vin a li menm. Donk silvouplè, vin nan ministè a, vini nou chita nou pale. Ministè se yon espas dakèy, yon espas dekout, yon espas dakonpayman. Se pa yon ministè pwotestan. Se pa yon ministè pou katolik. Se pa yon ministè pou lislam. Se yon ministè pou tout relijyon k ap pratike ann Ayiti. E se sa k fè, m kwè ke Yvens la l kapab di l. M se youn nan moun tonton ki travay nan fondasyon KNVA. Si KNVA sa l ye jodi an, m se youn nan moun ki travay pou KNVA sa li ye jodi an. Sa vle di kisa? Sa vle di ke wòl nou, misyon nou, ebyen se akonpaye tout moun nan menm nivo a yon sèl kondisyon, ebyen ou chita, ou diskite avèk leta santral. Ou jwenn sa pou jwenn nan men nan. Ou pran sa pou pran nan men nan. Ministè dè kilt gen pou l pliye l, epi mentnan pou ke sa ou jwenn nan men leta santral la pou l vin nan men w nòmalman. Que vive le vodou haïtien et bon Makaya.